Moun mwen yo, kòman nou ye? Mezanmi, leve kanpe, leve kanpe. Demen, si Dye ve, se 15 mas ke li ye. M p ap pran sa nan men nou. Ou menm ki pa t gen yon moun ki te apply pou ou nan pwogram Biden nan, ou menm ki pa t gen yon sponsor, jou pa w la rive. Leve kanpe demen, si Dye ve, nan pwogram Welcome Corps lan pou ranpli pou tèt ou. Mete lis tout sa ke n ap gen bezwen. W ap jis bezwen skane paj paspò w lan epi w ap mete tout bagay. Sa yo mande w yo, se yo pou mete. Pa met foto ti chyen, ti chat, ti kabann ou gen lakay ou, non, pa met anyen. Sa yo mande w lan, annik mete l. Sèlman gon kaze yo pral mande w poukisa ke w ta renmen jwenn yon sponsor pou vin nan lòt peyi. W ap jis di w gen ensekirite nan peyi w, ou ta renmen vini pou aprann yon bagay, pou al travay. Sèlman sa. Mezanmi, leve kanpe, pa kite chans sa pase. Because ou pa janm konnen, ou gen dwa annik met non w epi w jwenn yon sponsor. Ok? Ou menm ki gen paspò, ou menm ki t ap chache yon sponsor nan bagay Biden nan, w pa t ka jwenn, yon lòt fason vin sou wout ou, pran l. Paske w pa janm konnen sa Bondye w la ka fè. Ou gen dwa wè Bondye te vle delivre w, li te vle w vin isi, men li pa t vle pase pa yon matant, li pa t vle pase pa yon tonton, li pa t vle pase pa yon kouzen, li pa t vle pase pa yon mennaj, li pa t vle pase pa yon madanm, li te vle pase avè w nan fason pa l. Donk, plan an se nan men Bondye li ye, li pa nan men w. Ou menm ki pa t gen yon moun ki apply pou ou, ou menm yon moun te refize w, met granmoun sou ou demen si Dye ve, premye moun ki apply la se ou menm pou l ye. Ok? M konte sou nou, m konnen n ap fè l. M renmen nou.